Frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, que l'amour du Dieu vivant, l'inspiration de Jésus-Christ et la communication du Saint-Esprit vous soient données. Pour écouter le message de la parole de Dieu, pour vivre la sainte doctrine de Jésus-Christ, je vous invite ce matin de nous rejoindre tout en prenant votre Bible pour écouter la lecture de la parole de Dieu que nous allons lire, que nous allons faire ensemble dans le livre de Saint Matthieu, dans le livre de Saint Matthieu, chapitre 27. Là où nous allons faire une courte lecture pour vous, nous lisons ensemble trois versets dans ce chapitre. Je lis pour vous dans le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Alors, Judas, qui l'avait trahi, voyant qu'il était condamné, se repentit et reporta les 30 pièces d'argent aux principaux sacrificateurs et aux anciens, en disant : J'ai péché, j'ai trahi le sang innocent. Mais ils dirent : Que nous importe ? Tu y aviseras. Alors, après avoir jeté les pièces d'argent dans le temple, il se retira. Et s'en étant allé, il s'étrangla. Je reprends pour vous. Alors, Judas, qui l'avait trahi, voyant qu'il était condamné, se repentit et reporta les 30 pièces d'argent aux principaux sacrificateurs et aux anciens, en disant : J'ai péché, j'ai trahi le sang innocent. Mais ils dirent : Que nous importe ? Tu y aviseras. Alors, après avoir jeté les pièces d'argent dans le temple, il se retira et s'en étant allé, il s'étrangla. La parole du Seigneur. La parole du Seigneur. Mes frères et sœurs bien-aimés, Bondye rele m nan ministè sa a, nan ministè de la prédication de sa sainte doctrine et de l'enseignement. Mwen gen plizyè ane, prèske 15 an nan predikasyon levanjil sa. Mwen gon mesaj nan menm, m ap preche atravè lemond, dans les radios, dans les stations de radio, sur Facebook, sur Instagram, sur Twitter. M toujou ap fè piblikasyon pa ekri, paske mwen gen yon misyon pou m preche levanjil e pou m ansenye la sainte doctrine de Jésus-Christ. Sa se misyon sa ke Bondye ban m, preche e ansèyman sa sainte doctrine. Yon mesaj de repantans e de gras ke Bondye preche. E m ap preche levanjil. E m ap kontinye fè travay la pou le Senyè. Paske apot Pòl di nan liv o Kòrent, dans le premier livre aux Corinthes, ke travay sa a li p ap anven. Gen rekonpans ki kache dèyè l. Paske rekonpans pa m nan se pa nan mond sa a li ye, se nan le monde à venir. Se nan nouvo mond, nan nouvo mond ki pral genyen an, nan wayòm ki pral, nan nouvo gouvènman ki pral genyen an. Men se la Bondye sere kichòy pou mwen. Paske le monde prale avèk tout ses convoitises. E tout moun ki demeure dans la volonté du Dieu très haut, du Dieu vivant, moun sa yo gen yon gwo rekonpans ki rete gade, rezève pou yo. M santi m beni e m santi m rejwi du fait que maten bon jis mwen menm tou, Bondye fè gras pou m ap preche levanjil. M sou rezo sosyo, m sou tout rezo sosyo a, rezo nèt m ap preche levanjil. M gen yon pakèt zanmi ki abòne paj mwen, ki abòne chanèl nou, ki se Pastè Bishop Williamson Normil. Se yon pakèt zanmi nou gen ki epapiye atravè lemond. Jounen jodi a, m ap voye senpati m pou yo. Anpil nan yo ki gentan tonbe, anpil nan yo ki gentan enfekte. E m ap voye yon mo pou yo. Kote w ye a zanmi m, konnen w gen yon moun k ap panse avè w. Konnen gen yon moun k ap priye avè w. Konnen gen yon moun ki toujou genyen w nan tèt li. Ou sou kè m zanmi m. Je vous embrasse tendrement. Je vous aime. Pastè Bishop Williamson Normil se yon sèvitè de Dye. Se yon moun Bondye rele pou preche yon mesaj de repantans e de gras. Tout kote m pase, m gen yon sèl mesaj m ap preche. Venez à moi vous tous à Jésus. E maten an se yon okazyon, se yon privilèj ke Bondye akòde m, di fè ke nou rankontre pou nou pale au sujet de la parole de Dieu. E maten nou gen yon gran pèsonaj ki ekri nou yon pòsyon biblik ke nou sot fè lekti, kote nou jwenn yon gran pèsonaj ankò ke pèsonaj sa a li relate nan mesaj li a. E yo toulède se te zanmi yo te ye. Matye avèk Jida se te zanmi yo te ye paske yo te patisipe nan seremoni Sentsèn nan ansanm, yo te ozabò tab la ansanm, yo t ap kominye ansanm. Youn t ap lave, Jezi te lave pye toulède. Yo toulède te resevwa pouvwa di Sentespri e lwil sent nan men yo pou yo t al geri malad, pou yo te chase demon. Enben, Jida sa te gen yon pwofesi ki te plane sou tèt li. Li pa t ka detounen l de sa. Sa k te ekri a fò l te akonpli. Fòk se Jida menm, le fils de la perdition, se li menm ki te gen pou l trayi le Maître. Ebyen, jounen jodi a, ou menm k ap tande m atravè rezo sosyo yo, m ap di w zanmi m, te gentan gon pwofesi ki te gentan plane sou tèt lemond. Lemond ipokrit, lemond mechan, lemond gen ladan l de trayizon, lemond pa gen moun serye ladan l, le monde est perverti, le monde est gardé par des convoitises impies, le monde est gardé par des hommes sensuels. Moun ki gen nan kè yo bagay sèlman mal y ap fè, paske nan panse yo, yo pa gen lòt bagay y ap dòmi reve, se fè sa ki mal. Se sèlman moun ki repanti, moun ki renouvle, moun ki restore, moun Bondye transfòme, ki pa gen move bagay nan panse yo. Paske yo vin gen yon nouvèl panse, paske la parole de Dieu dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. L ap gen yon lòt mantalite. Ap gen yon chanjman de mantalite, ap gen yon chanjman de fon e de fòm. Men yon moun ki pa repanti, ki poko fè lapè avèk Kris, se yon trayizon, se yon mètriye, se yon awogan, se yon ògeye, se yon egosantrik, se yon egoyis, se yon mechan. Maten an legliz, tèm mesaj la, li klè, se prese vin jwenn Bondye, prese kenbe pye Bondye, pou gwo van kowonaviris la pa pote w ale. Wi, maten an prese, prese kenbe pye Bondye, pou gwo van kowonaviris la pa pote w ale, pou flewo sa pa pote w ale, pou pandemi sa pa pote w ale, pou pwazon sa pa pote w ale. Men jodi a nou trayi pwòp lidè politik yo, moun nou toujou ap bat bravo pou yo a, moun nou renmen anpil yo, se yo menm ki mete yo ansanm, ki fè nou sa nou wè k ap pase la. Sa n ap viv la, se yo menm ki fè nou l. Soufrans nou, kalamite nou jodi a, se mesye politik yo, lidè relijye yo, anpil nan yo te nan konpwomi sa a. Yo lage viris mòtèl sa a atravè lemonn. Enben, jounen jodi a, n ap soufri sou konsyans yo. San nou ap gaspiye, san nou ap vide, n ap senyen, se sou konsyans yo. Kounye a, jounen jodi a, gade kòman lemonn ap an dèy. Gade kòman lemonn ap soufri sou konsyans dè lidè politik. Men jodi a, yo gen lajan nan men yo. Tout lidè politik gen lajan nan men yo. Tout lidè relijye gen lajan nan men yo. Jan pou yo ede moun ki pi mal yo. Mezanmi, men sa se inyoran. Si m malad, chèche on jan pou nou ban m lavi. Chèche on jan pou nou geri m. Se pa ti manje pou n ap pote ban m. Kouvrefe tou pa tribò pa bò, tout moun anndan kay, menm legliz pa ka fonksyone. Gran nèg yo, sa ki gen bato yo fè pwovizyon pandan pou yn ane, pou 2 zan. Pandan bagay sa ap pase a, ou pa wè yon moun rich nan lari. Sa ki gen gwo bilding yo kache anndan, yo gen souterèn, yo gen anba lakay, se la yo kache. Finalman pèp Bondye a ap soufri, malere ap soufri. Ou menm zanmi m ki poko viktim, ki poko tonbe, ki poko anpwazone, m ap envite w maten an, fè yon chwa. Prese kenbe pye Bondye pou w kapab echape devan flewo sa a, pou w ka echape fas a gwo van sa a k ap souke lemonn. Gwo van sa a pou l pa pote w ale zanmi m, prese kenbe pye Bondye. Zanmi m, se pwòp lidè politik nou yo, se pwòp relijye yo, min moun nou rele minis Bondye yo, swadizan pastè yo, se yo menm. Anpil nan yo gen lajan Bank Mondyal bay. Bank Mondyal mete yon pakèt lajan deyò. Anpil pastè, anpil fo pastè, anpil fo minis, anpil mechan, yo gen kòb sa nan men yo. Ebyen zanmi m, sa te gentan ekri. Se pwofesi. Lòm gen pou trayi lòm. Wayòm gen pou leve kont wayòm. Viris yo gen pou pran lari. Epidemi gen pou tonbe. Ebyen, men nou menm ki gentan anba zèl di Toupwisan, nou pwoteje. Men e nou menm ki poko fè lapè avèk Kris? E nou menm ki poko repanti, ki poko fè on ak de fwa, e nou menm ki poko fè on vòlfas jiska sèt dènyè minit, nou genlè pa wè kote nou ye. Nou pa wè si nou antrave? Kounye w, èske w ka fè tout tan w kache anndan kay? Èske w ka fè tout tan w kache anndan kay? Kote w ap jwenn dlo pou bwè? Kote w ap jwenn manje pou manje? Zanmi m, ne soyez pas ignorant. Ne soyez pas imbécile. Prese kenbe pye Bondye pou gwo van kowonaviris sa a pa pote w ale. Sèl Bondye k kapab sove w. Prese vin jwenn Bondye. Zanmi m, mwen envite w maten an. Prese kenbe pye Bondye pou w kapab epanye, pou w kapab chape anba gwo flewo sa a k ap pase nan lemonn. Tout moun ki anba zèl Bondye gen pwoteksyon. Tout moun ki anba zèl Bondye gen pwoteksyon. Tout moun ki anba zèl Bondye gen pwoteksyon. Tout moun ki kache anba zèl di Toupwisan gen pwoteksyon. E yo gen pwoteksyon, yon pwoteksyon sètèn. Tout moun ki zanmi Bondye gen pwoteksyon. Tout moun ki fè lapè ak Kris gen pwoteksyon. Tout moun ki nan volonte Bondye gen pwoteksyon. Tout moun ki zanmi Bondye gen pwoteksyon. Les vrais chrétiens, ceux qui adorent Dieu en esprit et en vérité, gen pwoteksyon. Men ou menm, pauvre malheureux que tu es, si w poko fè lapè avèk Kris, ou fouti. Prese kenbe pye Bondye maten an. Remèt lavi w bay Bondye. Repentez-vous. Repentez-vous. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Repentez-vous, mes frères et sœurs bien-aimés, car le royaume des cieux est proche. Pa gen moun ki epanye devan sa k ap pase la. Ou mèt te gwo, ou mèt te piti, ou mèt te fanm ansent, ou mèt te sa w te ye a, pa gen moun ki epanye. E nan yon mesaj ke m deja preche deja, kowonaviris la, se pa tout moun l ap gentan touye. Men se grangou, se lafamin k ap touye anpil moun. Se enfeksyon k ap touye anpil lòt moun. Pase gen moun ki fè aksidan, ki sou kabann lopital, ki entène. Bon, kounye a, nan moman sa, yo pa jwenn doktè pou pran swen yo, pou lave plè a pou yo. Yon lòt enfeksyon, tetanòs k ap touye yo. Gen moun ki fè operasyon, kounye a ki bezwen al dekoud, ki bezwen al etre pansman pou yo lave l, pou yo mete lòt pansman. Men kot doktè yo? Bon, doktè yo enfekte tou, doktè yo nan kouvrefe tou, doktè yo nan kache. Kote doktè yo, kote yo, kote nis yo, kote oksilyè yo? Yo tout nan kache. Zanmi m, mwen envite w maten an, prese vin jwenn Jezi. Prese vin kache yo anba zèl du Tout-Puissant. Prese kenbe pye Bondye maten an pou gwo van kowonaviris sa a pa fini avè w. Bondye renmen w. Bondye te tèlman renmen w. Bondye tèlman gen yon lanmou pou ou. Li te bay sèl grenn pitit li a. Li ekri nwa sou blan nan Labib, nan Jan 3 vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné à son unique Fils, Jésus, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jezi te vin mouri se pou w kapab gen lavi etènèl. Jezi te gentan bay vi l pou ou. Jezi te parcouru toutes les collines de Golgotha avèk kwa peche w yo, kwa inikite w la, kwa transgresyon w lan. Jezi te gentan pote l pou ou deja. Maten sèlman ou gen pou fè yon ak de fwa. Maten sèlman ou gen pou fè yon ak de fwa. Mèt lavi w bay Bondye. Vin jwenn Kris zanmi m. Avan l two ta. Les jours sont sauvages. Kote w kache a? Kote w pran lafwit la? Kote w kache anndan kay la frè m? Se sèl Jezi k ka pot manje ba ou la. Wi, sèvitè de Dye a Eli te kache. Bondye te itilize yon kòbo pou al pran swen l. Sèvitè pa m, zanmi pa m, moun pa m, prese vin jwenn Jezi maten an. Prese kenbe pye Bondye avan l two ta. Avan grangou touye w, avan famin, avan enfeksyon touye w. Maten an, konbyen prizonye k ap rele nan ak grangou? Prizonye yo, kiyès k al vizite yo? Legliz divize, legliz fèmen pòt li, pa gen moun ki ka rive nan pòt prizon yo pou al pote sekou bay prizonye yo. Pa gen moun k ka pran lari paske kouvrefe toupatou sou planèt la. Kiyès moun k al vizite malad yo lopital yo? Kiyès k al lonje men? Kiyès moun k al lonje men ba yo nan lopital la? Kiyès k al pote yo sekou nan prizon an? Malere yo, sila yo ki pase tout tan yo k ap mande nan lari, avèg yo, kiyès moun ki pran swen yo? Sila yo ki òfelen de mè e de pè, sila yo se nan mache piblik yo abitye ale avèk sak yo, kote gwo machin ap mete pwovizyon alimantè atè, kote y ap met bannann atè, kote y ap dechaje manyòk, k ap ranmase ti manyòk atè pou y al pote lakay, pou y al kwit bay fanmi an. Kounye a mache piblik sa yo fèmen, malere sa yo, ki kote yo jwenn manje pou yo manje? Mezanmi, pwoblèm nan anpil. Jiska sèt dènyè minit, Lespri Bondye isi. Zye Bondye sou planèt la, l ap tann ou, zanmi m. L ap tann ou. L ap tann ou fè vòltefas la. L ap tann ou pran desizyon an. L ap tann ou maten an pou fè ak de fwa. L ap tann ke w rele li. Jezi prè, l ap tann ou. Zòrèy li byen klè. Li alekout ou. Ou mèt pale maten an. Ou mèt pale. Ou mèt pale maten an. Fè yon ak de fwa. Di Bondye, vye moun tankou m, vye bagay tankou m, m vle w fè yon bagay pou mwen. Pran lavi m. Maten an, kote w ye a, li pa enposib pou Bondye vizite w. Li pa enposib pou Bondye fè yon kagezon manje desann nan kay ou. Li pa enposib pou Bondye voye dè espesyalis al pran swen w sou kabann lopital la. Voye dè mis, dè oksilyè k ap sot anlè nan syèl al pran swen w nan prizon. Li pa enposib maten an pou Bondye leve w. Maten an, frè m, sè m, ke Bondye beni w. Ne soyez pas ignorants. Écoutez la voix du Tout-Puissant. Oui, écoutez la voix du Tout-Puissant. Nous sommes tous des innocents. Nou trayi pa des leaders politiques, pa des leaders religieux. Yo vann nou, yo gaspiye nou, yo bay nou pou lajan. Wi, men sa k ap pase nan lemond. Men fen lemond. Jan Labib, jan l te ekri a, lemond prale san souvni. Wi, lemond prale san souvni. Si w pa prese vin jwenn Jezi, frè m, ou prale san souvni. E lè w mitan mò yo, pa gen moun k ap panse avè w ankò. Aprè lamò, san Jezi, pa gen.